Èske w pa ta renmen konnen ki lwa ki mèt tèt ou oubyen lwa de nesans ou? Èske w pa ta renmen konnen tou ki stil de plant ou ka itilize pou pran ben chans ou? Ebyen, nan emisyon sa jodi a, m pral ba w direksyon gras avè sin owoskòp ou pou w ka konnen ki lwa ki mèt tèt ou oubyen lwa de nesans ou, ki koulè favorab ou ka pote pou mete plis chans sou ou. Si w fèt 20 janvye pou rive 18 fevriye, natif ou se Vèso, eleman ou se Air. Kòm ou se Vèso, eleman ou se Air, si w t ap fè yon pirifikasyon, li t ap pi bon pou fè l pa vwa fimigasyon. Fimigasyon an vle di lafimen, pa egzanp, boule ansan. Lwa mèt tèt ou se Papa Loko. Papa Loko se youn nan lwa ki pi enpòtan e pi pwisan nan vodou a e ou pral wè poukisa. Paske pa gen okenn moun ki ka devni ougan oubyen manbo asogwen san w pa pase devan Papa Loko. Ou dwe konnen nan vodou a gen 3 etap inisyatik, osi senp, sou pwen epi asogwe. E chak etap sa yo se yon dimansyon ke ou dwe atenn san ke ou pa prese. Wonsi senp lan avèk sou pwen an se 2 etap daprantisaj ke yo ye. Ou pa bezwen gen kè sote lè w tande yon moun di li se ougan asogwe oubyen manbo asogwe. Paske mo a vle di agreye epi sakre. Lè w pale de ougan asogwe, ou di se yon moun ki agreye epi yo sakre l. Papa Loko se yon lwa ki vibre sou eleman Air, li se yon lwa van, li manifeste sou fòm tanpèt ak toubiyon. Li manifeste sou fòm animal tou. Animal sa yo se kameleyon avèk papiyon nwa. Kidonk, pa etone w si w se yon Vèso ou toujou wè papiyon nwa k ap pase vizite w je klè oubyen nan rèv. Sa a se fòs Papa Loko a ki toujou ap rann ou vizit. Li se gadyen tout sekrè, tout maji ki gen nan lanati. Li se gadyen tout oufò, tout tab ou fè pou lwa, e tout espri k ap viv nan plant yo ak nan bwa yo sou kontwòl li. Li se yon gerisè, li se yon lwa ke ou ka envoke pou pouvwa, richès ak konesans. Fanmi Loko a gran anpil. Ladan l w ap jwenn Loko Da, Loko Atisou, Loko Atiasou, Azagon Loko, Loko Atibon, Loko Azonglo, Loko Azougidi, Loko Djò, pou n site sa yo sèlman. Si w ap pale de Loko, ou pa ka pa pale de Manbo Ayezon, paske yo toulede se mèt djèvò a. Mwen fè ti rale sa sou Loko pou ka gon ide de lwa mèt tèt ou a oubyen lwa de nesans ou an. Koulè pou ta mete pi souvan ki ka pote plis chans pou ou se koulè ble avèk woz. Pyè ou ka pote sou ou kòm bijou se tourmalin, jasp epi turquoise. Epi tou, metal ou ka pote sou ou kòm bijou se ò avèk ajan. Pafen majik ou se draconium, reseda, muguet. E pafen sa yo ou ka itilize yo nan pafen chans y ap fè pou ou tou. Plant ou ka itilize pou mete nan ben chans ou se foujè, rezeda, iris, sèpantè. Si w s on Vèso, enfòmasyon sa m ap ba ou la, li kapab se premye fwa w ap tande l. Men poze tèt ou kesyon, poukisa m ap pale de vodou e espirityalite, mwen itilize siy Vèso a pou m kapab pale w de lwa mèt tèt ou? Ebyen, mwen itilize siy sa pou m ka fè w jwenn oryantasyon ki wout pou fè. Paske m pa t ap gen dat la nan tèt mwen pou m ta di w egzakteman men sesi, men sela, men si m konnen w fèt de tèl dat, ou s on Vèso, anben m itilize Vèso a pou m ka fè w konnen Papa Loko se lwa ki mèt tèt ou e an menm tan li gen dwa lwa ki se lwa de nesans ou. Men yon bagay m vle w konnen, yon lwa ki mèt tèt ou pa obligatwòman vle di s on lwa ou ka travay avè l. Gen lwa mèt tèt, gen lwa de nesans e gen lwa ou kapab travay avè l. Konsa tou, ou gen dwa gen chans lwa ki lwa mèt tèt ou a, ou tou kapab travay avè l. Men nan majorite de ka yo, gen lwa mèt tèt, lwa mèt tèt la, se pa yon lwa ke ou kapab travay avè l, men s on lwa ki pito sèvi w entèmedyè ant tout espri yo. Pa egzanp, si w ap rele ogou, ou gon mesaj ou bezwen fè pase, kòm ou s on Vèso, Papa Loko se lwa mèt tèt ou, ou ka pase pa Papa Loko pou fè l al livre mesaj sa pou ou avèk ogou. Donk, lwa mèt tèt la, s on lwa ki vrèman enpòtan pou ou. Fò w pa pran sa alalejè. Emisyon sa m fè pou ou la, ou te ka al peye anpil lajan plizyè kote, yo poko janm ka ba w enfòmasyon sa. Men m ba ou li gratis. Sa m vle w konnen antanke Vèso. Papa Loko, se yon gwo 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 lwa. Sonje m te di w nan kòmansman videyo a, pa gen ankenn ougan oubyen manbo ki ka vin asogwe san yo pa pase devan li. Poukisa? Paske se li menm ki la ki pou pwononse 3 mo sakre a. E se avèk 3 mo sakre sa yo pral rekonèt ou devan tout lòt sosyete. Anpil moun toujou ap di yo bezwen konnen tèt yo. Men pou konnen tèt ou a, fò gen 2 enfòmasyon bazik ki ka itil ou kòm yon bousòl pou konn ki wout w ap fè. Enfòmasyon sa a ke m ap delivre ba ou jodi a, li pral sèvi w kòm yon bousòl e li ap yon kòmansman nan rechèch ou te konn ap fè sou tèt ou yo. Pa minimize sa m di w lan, e sa m di w lan, li valab pou ou. Kidonk, fèy sa yo avèk losyon sa yo, avèk pafen sa yo mwen sot site la yo, ou se Vèso, yo valab pou ou sèlman. Yon moun ki Skòpyon pa ka sèvi avè menm fèy ke m sot site la yo. Nou chak fèt avèk plant nou, avèk losyon nou, avèk pafen nou pou nou itilize. Se sa k fè dèfwa ou konn tande gen moun k ap di tout moun sou latè fèt tou konplè. Men fèt tou konplè a, se konesans pou genyen pou ka konnen kisa pou rasanble pou konplete w. Si w pa konnen kisa pou rasanble pou konplete w, la a w ap toujou tankou yon moun ki pèdi, ou pa konnen kisa pou fè. Si w ap byen gade, lwa Loko a se eleman air. Moun ki Vèso yo, ki eleman yo ye? Se eleman air. Moun ki Vèso yo tou renmen libète. Yo se moun ki renmen endepandans yo. Yo renmen inove, yo renmen laverite. Ebyen, lè w gade byen, ou genyen menm karakteristik avè lwa Loko a. Si w itilize Loko a nan chak sa w ap fè, ebyen, se rete w ap rete, tout blokaj ou yo, tout pwoblèm ou yo ap fini pa rezoud on jou. Men esansyèl, sa k enpòtan, se chache konnen ki mwayen ou ka itilize pou vini pi pre lwa Loko sa, pou kapab amonize w ansanm avè l, pou kapab fè yon koneksyon espirityèl ansanm avè l. Sa m di w la, ki kote l enpòtan? Se paske enfòmasyon sa, petèt se jodi a ke w konnen l. On moun oubyen on espri ou pa t konnen si l te konn mache avè w, jodi a la ou vin gen konesans sa ke l mache avè w, ou p ap annik rete, ou limen on balèn pou li, epi vap! L antre sou ou. Non, li pa konsa. La a kounya gon on mach a swiv. Gen de bagay ou pral sipoze fè, gen de bagay ou pral sipoze eseye jiskaske ou fè espri sa konnen ou pran konsyans se li menm ki mèt tèt ou, aprezan ou vle l nan lavi w, ou vle mache bò kote l, ou vle sanble avè l. Lè w sanble a yon espri, se pa nan fòm figi l, men se vibrasyon espri sa pote ke ou pral genyen tou. Enfliyans espri sa pote ke ou pral genyen tou. Loko a, s on espri ki pa renmen moun ba li manti. S on espri ki renmen tout sa ki endepandan. Lè w gade byen, w ap wè moun Vèso yo gen karakteristik sa lakay yo. Yo pa nan manti, yo toujou prè pou yo inove. Y ap chache de nouvèl bagay pou yo kapab eseye. Nan panse twòp, ou kapab remake moun ki Vèso yo, se son de moun ki toujou anksye. Men yo anksye paske yo toujou ap panse avè lavni. Yo pè echèk. Loko a, s on lwa ki sansib, s on lwa ki renmen moun, s on lwa ki renmen akonpanye moun. S on lwa tou, si w ap sèvi avè l, w a sezi wè ou rete, ou toujou posede lajan, paske li s on lwa ki bay kisa? Li bay richès, li bay pouvwa, li bay konesans. Se sa, kounya la, pou konprann de espri ke w ap fonksyone avè l la. On lwa pa ka mèt tèt ou pou l ap bay richès, pou l ap bay konesans, pou l ap bay pouvwa, epi ou sou dèyè w. Se la a mwen di w konsa ke lè w wè y ap bafwe nou, yo pa vle nou konnen sètèn verite sou nou, lè sa a moun nan panse li ede nou, poutan li detwi nou. Poze tèt ou kesyon. Oke. On lwa, li bay richès. Li bay pouvwa. Li bay konesans. Men jodi a w aprann lwa sa a, se li menm ki lwa mèt tèt. Men poukisa w pòv? Men poukisa w pa gen yon espri de kreyativite? Poukisa w pa gen yon orijinalite lakay ou? Poukisa w pa janm kapab inove? Poukisa moun toujou ap itilize w? Poukisa moun toujou la pou yo pran sa w gen nan men w, men pa janm kapab ede w? Se la a, lè w pa gen konesans lan, se yon pwoblèm li vin ye. Si m ap sèvi a yon espri ki rich, fò m rich tou. Si m ap sèvi a yon espri ki se yon gerisè, m pa ka malad. Pitit mwen pa ka malad. Fanmi m pa ka malad. Mwen menm tou m pa ka gen giyon. M pa ka gen dyòk. M pa ka nan povrete. Enben, se sa k fè m di w, anpil nan nou menm, paran nou ban nou manti. Yo te konn sèvi avè espri yo, kou yo fin gran, yo fin regle tout afè yo, epi yo pran pòz yo pa konn espri yo. Men ou menm k ap vini, espri a gen zye sou ou, e kounye a yo menm y ap pran pòz se anndan legliz ke yo t ap mache, yo pa konn espri sa yo. Epi men ou, men mizè w, men kalamite w. Lè w al fè ti ankèt pa w, ou menm, ou vin konnen ke moun sa yo te konn sèvi. Se kounye a yo antre anndan legliz yo dewoute w. Kiyès ki mechan kounye a? Espri a ki mechan oubyen paran w ki mechan? Paske espri a li menm li pa janm mechan, li fèt tou avè w, li gen koneksyon avè w. Men kounye a, si yo avegle w, yo ba w manti, ou pa konn si l la, se pa li menm non ki pral chache fè w konnen sa. Se paran yo ki egare w e ki mete w nan sitiyasyon sa jodi a. Ou pa ka gon gwosè lwa tankou Loko, youn nan 7 lwa majè ki nan vodou a, epi aktyèlman la, ou pa gen anyen. Poze tèt ou kesyon poukisa? E sa m toujou ap di nou, dèfwa, ou gen dwa chita la w ap mache dèyè yon lòt espri tankou Èzili Dantò, oubyen Ogou, oubyen Ti Jan. Èske w janm poze tèt ou kesyon ki vrè espri pa w la? Tout plant sa yo ke mwen menm m sot site la yo avèk pafen yo, degaje w fè sa w konnen pou jwenn yo, paske y ap itil ou. Ou chita la, w ap chache resèt nan men moun sou entènèt, chak ougan ki nan yon live, w ap mande l resèt. Ou sou tout YouTube, ou sou tout Facebook, w ap mande resèt, men ou pa janm mande yon bagay ki ka itil ou pou lavi w. Ou fèt tou konplè. Chak grenn moun ki sou tè sa fèt tou konplè. Li vini ak koulè pa l, li vini ak ki metal li ka met sou li. Men ou pa janm mande oubyen ou pa janm poze vrè kesyon yo. E mwen menm, ki stil de plant m ka itilize pou m fè yon beny giyon? Ki stil de plant m ka itilize pou m fè yon beny chans? Ki jou ki asosye avè m? Ki koulè balèn ki asosye avè m? Sou ki planèt mwen vibre? Sa yo, se kesyon sa yo pou poze e se lè w poze kesyon sa yo, w ap jwenn vrè repons yo. Yon beny yon moun bay sou entènèt pa aza oubyen pa chans li ka bon pou yon moun, men sa pa vle di l ap bon pou tout moun. Men ou menm, lè w konnen ki plant ou ka itilize, ki rasin ou ka itilize, ki pafen ou ka itilize pou met nan pafen chans ou, sa se yon bagay ki apatyen avè ou menm menm, li fèt spesyalman pou bouste chans ou. Lè w konnen tout engredyan ou ka met ansanm pou fè sa, ofinal, l ap bon pou ou paske tout plant sa yo reyini ansanm pou yo bouste enèji w. Lè enèji w bouste, se chans li pote, se delivrans li pote. Ou menm tou k ap vibre sou yon enèji Papa Loko, fò w fè trè atansyon paske Loko a li menm li s on lwa ki renmen endepandans e m konnen ou menm tou avèk enèji Vèso a sou ou, ou renmen lib, ou renmen libète, ou renmen endepandan. Kounya la, evite fonksyone avè de moun k ap vin mete w nan ti soulye w, avè de moun ki toujou ap kontredi w paske ou menm ou renmen inove. Se sa k fè dèfwa, menm nan relasyon w yo, ou wè ou pa alèz, relasyon an pa fit ou, kote w ye a pa fit ou, paske moun sa yo vle rete avè menm abitid yo, pandansetan ou menm ou toujou vle ale vè lavan. E chak fwa ou prezante moun sa yo yon ide, yon bagay ou ta renmen fè, kisa yo fè? Yo dekouraje w. Kidonk, moun sa yo pa match, moun sa yo pa ale, pa swiv kouran enèji w la. Fò w evite fonksyone avè de moun ki pa lib nan panse yo, ki pa renmen pataje, ki pa gen okenn orijinalite, ki pa gen okenn kreyativite. Moun ki fèt sou enèji Louko a, moun sa yo renmen kreye. Moun sa yo toujou ap panse avè lavni, se youn nan rezon ou toujou wè moun sa yo di moun sa yo pansif, yo renmen fè depresyon, paske moun sa yo pa renmen pase inapèsi. E se moun tou, lè yo sanm avè w, yo trete w avèk dousè, yo trete w avèk lanmou, yo trete w a fè tout sa ki pozitif pou yo mete w alèz, men malerezman, moun sa yo toujou desi. Nan vizaj moun sa yo, ou toujou jwenn yon desepsyon, paske yo toujou prè pou yo mete yon moun anlè, men lè yo wè moun sa pa gen valè sa, enben yo toujou desi de moun sa yo. Kidonk, ou menm k ap vibre sou yon enèji konsa, ou pa ka gen nenpòt moun nan zanmi w, ou pa ka gen nenpòt moun bò kote w, paske ou menm, si w renmen pwogrè, si w renmen kreyativite, si w renmen endepandans ou, kounye a w ap viv yon ta de moun ki nan antouraj ou, swa mennaj ou, swa moun ki nan travay ou, ou wè moun sa yo se yon pakèt parese, yo pa renmen verite. E y ap toujou rayi w paske ou menm depi w nan espas yo, w ap toujou konnen sa k ap pase to ou ta. E sa k fè tou, ou toujou gen enèji sa sou ou, se toujou aprè w ap vin dekouvri ke moun ki bò kote w yo pa t sensè ansanm avè w. Ou toujou wè moun ki bò kote w yo pa t sensè ansanm avè w, kidonk ou se yon viktim. Yo toujou itilize w, yo toujou la pou yo pran sa k nan men w, men lè ou menm ou gen yon pwoblèm, ou pa janm jwenn moun la pou ou. Poukisa? Paske ou menm ou toujou prè pou ede moun. Paske ou toujou prè pou gide moun. Ou toujou mete w tankou yon lidè. Enben se la yo trip sou ou. Paske yo gentan konn kijan w ye, yo li enèji w, ou pa pwoteje enèji w la, enben yo vini ou ba yo. Epi lè w bezwen yo pa jwenn pèsòn bò kote w. Kidonk li pa ka konsa nan lavi w. Nan emisyon sa, nan ti chita pale sa, m vle w pran konsyans de tèt ou. Apati de jodi a, kòmanse pwize kòman ke ou ka alinye w avè lwa yo rele loko a. Epi chache plant sa yo m di w. Ou pa bezwen al pran lòt plant nan men moun sou entènèt al fè dis, al fè dat. Se pa tout moun ki ka benyen avèk dlo lanmè. Se pa tout moun ki ka benyen avèk vèvenn, avèk pèsi, avèk sitwon. Non, ou gen lòt plant ki fèt pou ou. Ou gen lòt dlo ou ka itilize. Gen moun se a dlo lanmè lè l ap retire giyon pou l benyen. Gen moun se a dlo sous lè l ap retire giyon pou l benyen. Gen moun se a dlo rivyè lè l ap retire giyon pou l benyen. Men nan mank de konesans, depi moun nan di retire move enèji, nou tout se sèl, nou tout se jiwòf, nou tout se pèsi, nou tout se sitwon. Ebyen, poze tèt ou kesyon an pou wè, nou tout pa t ap ka benyen avè menm bagay, nou tout se dlo lanmè, nou tout se pèsi, nou tout se sitwon, ou wè l pa t ap janm bon. Ou entèlijan, ou ka fè kalkil la pou wè, nou tout pa menm, nou p ap vibre sou menm enèji, kòman fè nou tout te ka pran sèl kalite benyen? Se sa fè m di w konsa, kòmanse chache konn kiyès ou ye a, se pa lwa yo non pou kòmanse chache sa, men se chache kisa ou menm ou ka sèvi, kisa lanati oubyen kisa Bondye lavi a met sou tè a pou konplete w, kote pou ale lè w bezwen rekipere enèji ke w te pèdi. Kounya la depi afè w pa bon, se benyen deblokaj, se sesi, se sela. Men nan tout sa w ap di yo la, ou poko janm jwenn yon moun ki di w al benyen avèk foujè. Ou poko janm jwenn yon moun ki di w al benyen avèk iris. Ou poko janm jwenn yon moun ki di w al benyen avèk sèpantè. Ou poko janm jwenn sa yo. Ou poko janm jwenn yon moun ki di w koulè ki pi bon pou ou an se woz, se ble. Si w ap mete chenn sou ou, goumèt sou ou, se koulè ajan, se ò. Se jou madi, jou mèkredi ki jou pa w. Si w pral nan yon randevou, ou pral tcheke yon bagay nan men yon moun, se nan jou sa yo pou ta ale. Men ou pa janm jwenn sa yo, men pito, ou pito ap mache dèyè, o ban m yon resèt afè m pa bon pou m fè yon beny chans, ban m yon sesi pou m fè afè m pa bon, ban m yon sela pou m fè yon sesi afè m pa bon pou m bon yon chans, san ke ou pa konnen, nan maji pa gen nit. Beny ou pran pou afè pa bon an ki pa mache a, li vin fè w pi mal. Se sa k fè yo toujou di w konsa, nan jan de bagay moun ap di w pou fè, pou met sou ou, ou sipoze konsilte yon moun ki gen konesans nan domèn nan, li menm l ap akonpanye w. Sa m sot di w la, antanke vèso, kote w konn tande yo? Men, si se yon lòt moun, li t ap annik di w konsa, al benyen a dlo lanmè w fini. Ou konprann? Men ou menm sa, dlo lapli pou benyen, avèk dlo sous, dlo pwi pou benyen, lè w bezwen regle beny chans ou, lè w bezwen bouste enèji w, se pa ak dlo lanmè. Èske w konprann? Se pa sèl pou al benyen. M pa di sèl la, ou pa ka itilize l non. Tout moun sou latè ka itilize sèl, paske sèl se yon absòban. Sèl la la pou atire move enèji vin sou li. Se tankou gon eman nan men w, depi gon fèk la, li rale l. Se sa sèl la ye. Men ou pa ka benyen avèk sèl toutan. Ou ka itilize sèl la pou yon moman, pou yon okazyon, pou de bagay byen presi. Men gen lòt bagay w ap bezwen itilize. Kidonk, nan emisyon sa yo, se lòt bagay nou vin pale, nou pa vin pale menm bagay lòt moun yo konn abitye pale. Se sa k fè m bezwen w panse yon lòt jan. M bezwen w wè yon lòt jan. M bezwen w konprann yon lòt jan. M bezwen w chache konprann tèt ou yon lòt jan. Lè w ap di m bezwen konn tèt mwen, se pa lwa pou al chache konnen dabò. Kisa lwa manje, kisa lwa renmen, kisa lwa bwè, ki jou li danse, ki balèn pou m limen pou li. Men non, mwen menm dabò. Kisa mwen ka itilize kòm koulè? Kisa mwen ka bwè kòm bwason? Ki jou mwen ka, ki jou ki pi favorab pou mwen pou m liminen? Se sa yo pou chache konnen. Se la mwen vin avè w. Antanke yon lwa tankou Loko ki ansanm avè w, ou pa gen dwa pòv. Ou pa gen dwa pa gen konesans. Ou pa gen dwa pa gen espri de klèvwayans. Deja nan ou, ou santi libète a. Ou santi endepandans lan. Ou santi w kwense. Ou pa wè w toujou santi w kwense, tout sa w fè w toujou kwense, se paske enèji k ap vibre bò kote w yo, moun yo pa nan enèji w yo. Moun yo pa nan enèji endepandant lan, enèji libète a, moun yo kwense. Enben, si w toujou rete bò kote yon bann moun ki kwense avèk yon enèji ki renmen libète, ki pwogrè w pral fè? Se la a wi yo di w chache konn tèt la. Ou menm ou genlè panse chache konn tèt la, o ki lwa k danse nan tèt mwen. Non! Se pa sa k laspirityalite. Laspirityalite se kòman, kijan, ki kote pou m mete pye m. Se panse m vle w chanje panse w. Jodi a menm, videyo sa la ap itil ou. Ou mèt sere l paske w ap bezwen l ankò.